Sou rezo sosyo yo, yo souvan ap poze w yon kesyon. Yo konn ap di ke yo pale anpil sou kesyon cheve w. Ki eksplikasyon petèt ou ka ba nou sou sa? Eksplikasyon m ka di moun nan se cheve m. Se cheve w? Se cheve m, mezanmi. Wi, tout tan m tande sa, se cheve m Sousou. Men selon ou menm, poukisa y ap mande kesyon, y ap poze kesyon sa? Ebyen, paske cheve m gen defrizan. Oh, ok. Sa vle di la kameramann nan kapab fon ti apwoche. Wi, li kapab, wi. Li kapab. Wi, li kapab, wi. Teknisyen apwoche pou yo wè ke se cheve pastè la, paske sa fè anpil, anpil pale sou rezo yo, yo pale anpil sou cheve yo. Wi, anben, men, ban m di w, bon bagay, Michelle Obama di ke, peu importe sa yon moun di, w ap toujou jwenn yon moun ki an opozisyon avè w. Lè yon moun pa dakò a levanjil w ap preche, l ap di w pakèt bagay, bon, pafwa menm yo menm di m met fo zong. E bagay m pa janm fè. Ok, donk, w ap toujou jwenn moun k ap, m te kapab di, k ap pale. K ap pale, donk ou menm, ou konn tèt ou ak Bondye, ou konn ki kote ou kanpe, ou konn ki kote Bondye sot avè w, e ou konn ki kote l pral avè w. Donk, peu importe sa yon moun di, fò w avanse. Paske, si lè yon moun di ou te kòmanse avanse, w ap rekile, ebyen ou pa t ap janm avanse. Moun di sou moun k ap evolye. Moun di sou moun ki sou tèt yo. Donk il faut continuer à d'avancer. Ok. Paske w konnen, sitou nan doktrin legliz de Dye, doktrin legliz de Dye renmen la senplisite.